men pase m bag la. Ta monchè, mwen fout pase m bag la men. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Amen. Frè Swaga, acceptez-vous de prendre Sè Katiana, alias Pèlen Pro Max, pou madanm ou, pou mete l anndan kay, pou ancheri l, malgre w still konnen l ap fè pèlen sou ou? Amen. Èske w te konnen, malgre sè Katiana konvèti a, men avan sa l te yon rat, li fin konvèti a, l still toujou rete yon rat? Amen. Èske w te konnen li jete de pòte marasa pou fè yon fwod? Sè Marilyn, ki pwason Ricky manje a? Vye mirak touye m ou manti Marilyn. Pwason, e 3 moso pwason m te met nan bonm nan wi wap vin di m Ricky manje l la. Marilyn tonnè kraze m wi, e sa m ap fin fè la pou m vin manje pwason an wi. Ou m, bon wè Marilyn ou antre m ap plen bouda nou tou le a kout baton. Bann sanwont santi nou fin fin manje pwason an. Pa. Poursuivons la lecture. Fwa ka pa gen manyen dread, se reziye w, met grenn nan mouda w pou maye avèk fanm nan. Amen. Sè Katiana, amen. Amen. Sè Katiana, acceptez-vous de prendre Monsieur Swaga pou mete l nan kay, pou renmen l, pou ancheri l, malgre w still konnen l pa gen bann? Non, Sasou, kòman sa w fè m la menm? Kòman Swaga pa gen bann? Swaga pa gen bann. Talè, pa fè m okipe m. Kòman pa gen bann? Serye pa vre. Kòman ou pa gen bann? Ou pa gen bann? Serye pa vre.